Kisa k pase w? Kisa w fout wè k pase m? Ou pa fout wè w kraze menm? Te la! Tonnè, vye malpwòpte, vye bagay santi fò. Ou fout fin kraze menm kounye a se fout kalòt w ap fout ban m, fout di m non. M jis ap pase tèt mwen atè, m di w eskize pou paske m frape w. Men pou w ke fout eskize m non, kisa fout eskize w la fè pou mwen? Ou fout fin frape m, pa wè nan fout ki eta w mete m menm? Dye, gen dlo la, fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ti John bwè dlo, bwè dlo. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Kisa l ye la? Ti Jan, pi fò fè kè moun soti. Ki bagay ki pral tonbe la? Kòmsi ou menm fout vye malpwòpte ou pa te fout wè m ap vini ki fè w fout pouse m ou koz m fout tonbe ou fout fè men m manke fout krache atè la fout vin di m non. Gade fout fè lè vye bagay la kòmsi se fòs ou pa fout gen fanm fout fin ansanm avè w ou di mwen ki fè w fout ap mache w fout pouse m konsa vye bagay vye papa kaka vye bagay santi fò espre w fout fè. Ey gade fout fè lè malpwòpte a ankò l fout fè m manke fout kraze kò m atè a wi. Kaka nan lari m pa konn li fout on gran lari konsa pou se fout sou mwen ou fout vini pou fout mwen atè. Pa rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Ti cheri, ou va eskize m tande. M jis ap mache, tèt mwen atè nan telefòn. M jis arive frape w. M deja wè se mwen menm ki antò. Men silteplè, eskize m. Men ou a oblije ap joure m pou sa. Bon isit m pè nèg isit. Fout ti cheri fout eskize w kisa? Ou pa te fout wè fout je w anba bouda w je w ye? Ou pa te fout wè m ap vini? Fout di m non, ou pa te fout wè m ap vini, e pa espre w fout fè? Ou te fout gen sa pou w te fout fè m menm, fout di m non. Moun nan fout wè m ap vini, li fout frape m, li fout fè m manke kase kò m, fout kò m manke kraze atè a kounye a w ap fout di ti cheri eskize w. Fout ti cheri kisa? Ti cheri nan fout kisa? Koze k gen isi. Kisa k pase w? Kisa w fout wè k pase m? Ou pa fout wè w kraze menm? Te la! Tonnè, vye malpwòpte, vye bagay santi fò. Ou fout fin kraze menm kounye a se fout kalòt w ap fout ban m, fout di m non. Tranble la a non, ret an plas. Genlè w panse se pè m pè w. E fout mwen tou, m fout pè w, ou poko fout konnen anwo kiyès ou rive la. Fout di m non. Dekole w sou mwen. Tonnè, ou fout fin frape m kounye a w ap fout vin ban m kalòt ankò, vye malpwòpte, vye bagay. M jis ap pase tèt mwen atè, m di w eskize pou paske m frape w. Men pou w ke fout eskize m non, kisa fout eskize w la fè pou mwen? Ou fout fin frape m, pa wè nan fout ki eta w mete m menm. M deja wè se mwen ki antò, poukisa w oblije ap joure m konsa? Hein? E pa pè m pè w non ki fè m t ap di w eskize m nan non. E pa pè m pè w. E mwen m fout ba w tou, ou fout fin frape m kounye a w ap vin di e pa pè w pè m non. M fout ba w. Mete je w atè. M wap vin kale je w sou mwen an. Koze k gen isi. Deplase la. Kò m te fout anndan bouda w se fout fout di m. Ou wè m ap fout deplase e pa fout pè m fout pè w tande vye bagay. E de chantè pale. Shit man. Pa rans ki gen isi mesye. M pa wè si m te gon bout blòk devan m non mesye. Si m gentan voye je m wè bout blòk la mesye, m tap kraze tèt manzè ansanm avè bout blòk la. Ah ou pa ta believe that? M deja wè se mwen ki antò, m di eskize m, epi li oblije ap fè djòl wifi mesye. Manzè gen chans li gentan ale m pa te gentan wè bout blòk la. Apre sa bout blòk sa m tap kraze l nan tèt manzè. Mwen m konprann bagay la son bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Etènèl Jezi.